fè grèf pwostat? Ok. Sa w gen la, bebe? Kisa w gen la? Li fou nan kay la la. Bebe, sa w al fè la, cheri? Bondye ap pini w wi cheri, rad pastè a baby. Bebe cheri sa w ap fè la cheri? Rad pastè Bondye ap pini w wi cheri. Bondye ap pini m. Ah cheri pou sa w ap fè la? Ah pran rad yo pou mwen tande. Kòman pou m al pran rad yo ba ou a? M pa konnen mwen menm si pastè konn ban m manje isi an. Poukisa w ap twaze m la? Ou pa wont ou tonbe osi ba. Si m pa kouri ase rad yo kay vwazin nan lè w boule tout rad pastè a. Gade figi nèg la menm. Bondye gen pou l lage yon flo sou ou wi. Ou wè m la wi. M al benyen m bò kay ou a pito. E sa fè bòs Masèl toujou ap di w gen tout defo sesi w sela yo wi. M konn al manje kay bòs Masèl. Gen kot ou pa manje kay bòs Masèl gen kote w manje jan w renmen manje. Si gen pou pale mwen k pou pale yo tout tan k ap vin manje la wi. Obe. Ou wè lè m ap met manje lakay mwen, m vin ak diri pa 4, pa 5, pa 3 sak. Pa pale sa pou moun tande w, pa pale sa pou vwazinay tande w. Paske w achte yon ti sak diri pou 1000 goud depi nan yon jou kote manje w pa met pou kont ou. M te ka manje tout sak la wi. E pou manje m achte l. Figi nèg, ou pa wont? Bondye gen pou l lage yon flo sou ou wi a Dodo. Ou pa wont pè pou kont ou. Bondye gen pou l lage yon lòt nèg. Kisa? Wè, m ta vin nan kay sa la. M jwenn yon lòt nèg. Mwen m t ap bliye konbyen m achte tab sa. M t ap apiye sou tab la, m rale yon pye tab. E m simen pye tab sou a tout nèg sa. Aprè sa m t ap kenbe nèg sa, m t ap fout l yon sèl souflèt. Fè tout sa k nan zòrèy l soti al fè ponmad pou li pou yo rale machwè l. Ou poko konnen m. Nèg sa menm egare li ye. Ou poko konnen m. Li ka kanpe pou vin bo. Ou poko konnen m. Nan ti tèt kay mwen an. Spaghetti. Nan ti tèt kay mwen an. Men longè nonm nan spaghetti. Ok. Ou poko konn spaghetti tande. Spaghetti se poto fè. Chachou! Chachou wi! Hey, sa nonm sa gen rele m konsa? Sa w gen rele m isi a konsa? Lè fini wa di m pale anpil. Ou wè li? Apèn m sou 17 me a savon an. Kounya la m gentan rive anba anndan ou wè gwosè l? Sa ki sa pase? Savon a pou ben achte? Pa fè pa fè sa non! Ou wè savon m sipoze fè 32 ben a sa. Ou wè lè prèske fini nèt, nan fòse, l ap ban m fè twalèt. E m ka lave figi m avè l 7 fwa. Mwen m antre anndan l ap jwenn savon m prèske fini. Ou genlè fè sèvis lè w vin fè sè legliz ou yo lave men nan savon nan. Kòman m pa fè lave men yo ladann nan? Se pa sè genlè benyen la. Kòman l pa benyen? Men, savon tou soti la, e sè Mari te vin benyen la? M pa di w sispann wè sa sè m avèk sè Mari? Wè! Pa bwòs dan w, lè dyab bare mawon anba la, li k vin retire m nan sa m ye a. M konn sa m ap fè pou ou wi. M konn sa m ap fè pou ou. Mwen menm m ap wè lè gon bagay ki pou fèt isi, se sè legliz sa yo pral vin fè l pou ou. Moun legliz sa yo pwofitè yo ye. E la k gen manje la pou yo vini. E la k gen manje la pou yo vini. E la k gen savon. Sispann fèmen bèk ou gen vwazinay k ap mande w. Ou kriye pou twòp bagay vre. Bon, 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 avè, avè, avè. M ap pran w lòt nèg cheri. M pale avè w deja wi. Ou poko konn moun. E w ap, ou gen pou wè m. Ou wè se legliz sa, ou wè legliz sa. Jou w kite legliz sa, jou w kite legliz sa p ap gen lakòlèt. Kiyès sa? A Dodo. Oh, antre non vye frè. E wap gen la? Ka fèt la? Kaka ou pa m pran pou menm. Ki pleyonas wap fè la menm? E mwen m sot te kwaze yon mekanisyen deyò te vle pou l pwòp wi. Bon nèg ki pi sal la sere l pap fè anyen. Menm jan avèw, lè wè w ka te dal pouse moun kana. Mon chè, ou konnen yo vin la menn, prezante w iPhone, ou te di m ou pa nan iPhone. M razè, m bezwen kòb mwen. Monchè. M bezwen achte bagay met nan computer, sa k fè m t ap bay yon iPhone met achte 100 watts sou sa. M li, m te bliye montre w kèlke di m depi la. Ay la. M montre w yon ti, talè papa, talè, talè. On mèb. Gade pou w wè papa. Lenovo I3. M p ap bay li a diskedi. Si m ba li a diskedi, li pi chè. E mesye. Sa, talè, sa, Ou pa ban m kòb pou sa, non, Sisi. E Universal Studio yo sòti. Ou pa ban m kòb pou sa, monchè. Non. E avè l yo fè montaj Avatar, wi. Men, wè li, tande, montaj Avatar. Sa vle di, sa kado a fè m kado l. Oh non monchè, menm bagay la pa pi ak nan, menm anndan, menm legliz yo gen zèl yo gen kachap. Kote, kote, kote telefòn ou te gen idea? M ap ti idea bon m ap pran sa. Sa ye la? Madanm mwen k ap rele m konsa. Bon e kiyè papa madanm mwen. Oh! Sese? Sa vle di fonksyone ou pa fonksyone pou pa ka achte yon manje ou manje men pou ap manje yon manje si konsa menm. Ban mwen pou tande papa. Se doktè yo ki voye m konsome bagay si. Monchè Sese monchè, ou pa ka manje yon manje si konsa monchè Sese. Doktè yo di m kò m manke vitamin C. Lè m al nan mache a, ou ka achte sitwon nan mache, ou ka achte grenadya nan mache. Se pa konsa pou yon nèg fè pou pran bon vitamin C. Kote w ap gen kòb pou achte vitamin C? Wè sa, li gen 3 jou depi l ap, depi nan nan la, l ap ban m, l ap si, byen si. Men non. Ap manje manje. L ap bon pou ou, l ap bon pou ou papa. M sezi. Non sèlman, ou di m sa sot nan Universal Studio, e kounye a w di m sa se vitamin C. Yeah. Shit. M ale tande men, m te gen bwat pwoblèm mwen nan mouda m. Ki pwoblèm pou nou mesye? M ba misye yon bon manje l ap fè enteresan. Sa fre wi. Si w vle wi. Oh! Oh! Sye! Gade yon bon vye grenn nèg m pa wè lontan mesye. Sa fè lontan vre a Dodo. Sa k pase menm? Ah, nèg poze kote w prale menm nèg konsa? Ah, sa ka menm fèk kite la menm. Kiyès sa? Bòs Marcel. Oh, antre non gason m. Oh. Bonswa manman Dodo. Bonswa, kòman w ye gason m? M trè byen wi. Genlè manje fèk sot separe la. Oh wi, manje fèk separe wi. Pastè toujou voye m la bon lè wi. Kòman sa ou kite kay la? Ah baz, tout bagay m gen nan kay sa menm, frè legliz, pastè, sè Mari, yo fini yon bòs Masèl, moun sa yo vle kraze relasyon nou. Esplike m byen, esplike m byen. Yon madanm ou kite kay, kòman, esplike m, fè m konprann. Men sa k pase. Mwen imajine w menn, w ap sòti menn, ou bay fanm nan 1000 goud menn, 1000 goud wi menn, pou fè yon ti manje m renmen. Yon nèg yo rele bòs Masèl baz, whatever, lè m kwaze sa lakay mwen baz, m di se anbilans y ap rele pou li oubyen pou mwen. Nèg sa enpeche m viv wi menn. E misye t komisyonè pastè. M te fout pastè deyò lakay la deja yon lè. Bon, Ana Dodo, komisyon pa chay. Sak genyen? Pastè di nan rad li te ba w lave yè yo, gen 3 boksè, on mayo wouj li pa wè. E m pa kwè a Dodo pou jan l sansib pou ti kal manje lakay li. Pou l ta vòlè youn nan 3 boksè sa yo. Alò gade nivo sa Sa pa fè wont. Se sou do kay la m tann li, van ka pran l, li lage yo anba. M ap chache yo pou li. Yè l pa t fè van non. Ah. Pastè legliz k ap priye. Non monchè, misye pa pastè. M chita anba tab la. M ap kontwole madanm mwen k ap met bòy paske manzè gon mòd lè l fin fè bòy la e 3 bòy, 4 bòy l ap ban m. M bezwen konn konbyen bòy li fè. Kounya la pastè vin parèt, pastè di, Ada Dodo. Ba la kòmanse santi bon, m on ti vyann kochon non. Imajine w menm, m achte. Non sa pa anyen monchè. Non monchè. Vyann, sant vyann kochon konnen l ap moute. Baz, m achte 25 goud vyann kochon. Si m ta achte 50 goud vyann kochon, m te ka aksepte pou bay pastè youn. 25 goud vyann kochon menm, m pa ka bay pastè la non monchè. Non, pa t gen dekwa pou te bay. Ok, ann retounen sou sa k fè m kite kay la. Wi. M nan mizè 1000 goud menn. Frè bòs Masèl vini, yo bay bòs Masèl 500 goud pou pastè. Apre sa, li pran 50, 250 goud, l achte savon pou l lave rad pastè. Li kite 250 goud, l ap di m l pral fè yon ti spageti pou mwen. Oh non, sa pa bon. Nève. Sa pa bon. M pa t ap pran sa mwen menm. Menm mwen menm m t ap kraze. M pa t ap pran sa. Men, ou konnen. M t ap boule tout rad yo nèt. Kounya fò w tande m. Ou konnen sa pa pwoblèm menm. Li gentan fèt li fèt nèt. Men sa pa rezon pou gentan di w ap kite kay bagay sa yo. Monchè, m kwaze w la men nou ap byen ban m kote m rete papa. Wè Adodo, si m ba w kote pou w rete, pou w dòmi, m pa zanmi w vre menn. Ou pral lakay ou w ap pale a madanm ou, w ap aranje tout bagay epi tout bagay ap ap Monchè, m pale a madanm mwen anpil wi menn. Madanm mwen prefere moun legliz yo ke mwen wi. Baz, antouka w marye w marye nèt, sa m di w la e sa ye. Bon, Ada Dodo ap fè yon chita e. Ou pa bezwen chita non bòs Masèl, ou pa bezwen chita non. Nèg sa sot la tou fache, m ap met manje a nan bòl pou ou al avè l. Ou pa bezwen chita. Si nèg sa vin jwenn ou l pap bon pou ou non bòs Masèl. Bon, bon, fè sa. An nou ka fè yon chita ansanm. Ah, bòs Masèl, si l vin jwenn ou l pap bon pou ou non bòs Masèl. Pa gen kèk ti zou la m distrè m nan sa. Non, pa rezon bòs Masèl. Nèg sa, bay nèg sa lege mwen menm. Jere sa, jere sa. Sa vle di fè gwo zen avè w. Wi. Alò e pou manje. Ou konn bagay yo bòs Masèl, pa bezwen repete. Chaje. Rad sal la avan fanmi bòs Masèl. M ta renmen rive nan legliz lan yon lè. Pase pran yo. Pa pwoblèm non non. Ap pale a fi a non. Gade. Epi se mwen ki manje anpil. Mwen k gaspiye diri. Gad tout plat li. Sè Mari. Hum, sa e vwazin nan, pòt li an fèmen, yo poko ba li l. Hum. Menm pou zanmi l li kite manje. Fini e mwen, e mwen. Sa e sant frè Masèl. Toujou gen menm ti sant apa. Li gentan pase la. Chak lè pou m jwenn li, kounya l konn wè m. Hum, mache anvan m. Pa vre. E pa vre. Piga manman m kite la non. E pa vre. E pa vre. Genlè, genlè, genlè se nan pyèj l ap pran. Bon m pran. Grate m. Byen sèk. Kewin! Madam Mado! Madan Dodo! Nou rekonsilye Kewin! Ou ka bay frè Masèl manje, men fò sa vin konsa.